nou retounen ankò, ke m pral di nou kisa ke nou bezwen pou nou ka mete an lojisyèl la, pou nou ka mete lojisyèl la, pou nou ka enstale nan computer ke m moutre nou, nou pral fè tounen pwòp cloud server w la. Paske m di, ansyen computer ke w genyen an, ou ka itilize kòm yon cloud server, ou pa bezwen voye l jete. So, sa w ap bezwen, w ap bezwen yon kle de USB. Tankou nou wè ke kle USB sa, so, fòk li ta gen yon kapasite de 8 giga. Yon kle de USB, kapasite de 8 giga. M te gentan moutre nou hardware yo deja, so w ap bezwen yon kle de USB, kapasite de 8 giga. E ou pral bezwen yon lòt lojisyèl ki rele, e pou download, e lojisyèl pou download la, ke l ap rele Rufus. Epi kon pou ka vin fè ke kle USB sa, dekwa ke ou ka boot sou li. Lè m di boot la, e w ap mete lojisyèl la sou sa pou al ploge l nan konpitè a, dekwa ke pou ka enstale l. Sonje m di konsa ke nouvèl konpitè yo kounye a, yo pa vini avèk yon afè de CD-ROM. So, yo pa voye w a CD ankò. Kounye a, se download pou download oubyen telechaje. Download oubyen telechaje. Anglè se download, fransè se telechaje. W ap telechaje lojisyèl la pou mete nan yon kle de USB. W ap fè kle USB a pou ka demare òdinatè a sou kle USB a. E apre sa, ke pou ka enstale lojisyèl la nan konpitè a. Si w pa ka fè, se konsa ke pou fè l. So, m pral moutre nou nan ki website pou nou ale, ok? Ke m ale, ke mwen rale browser m pou moutre nou ki website pou nou ale, pou nou ka al download e lojisyèl la ke nou bezwen an. E premyèman ke w ap bezwen yon lojisyèl, e n ap ban m yon kèlke minit pou m ka rive sou nou, e fò m chache website la pou nou. E ban m yon minit pou m ka rive nan lojisyèl la. So, se sa k rive nou fè. Lojisyèl la. On pousyè minit. Fon ti tann mwen ke lojisyèl ke n ap bezwen an, l ap rele TrueNAS. TrueNAS. Se kouman l rele an anglè, yo rele l TrueNAS. Ke mwen ka pataje ekran m nan ansanm avèk nou, pou m ka moutre nou. Non, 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 e pa sa m bezwen. Bon, moman pou m pataje ekran ansanm avèk nou. Ok. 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 Lojisyèl ke n ap bezwen an. Lojisyèl ke n ap bezwen an, ke mwen fèk mete l e pou m ka moutre nou ki kote nou prale. Kite mwen chanje ekran pou m ka moutre nou kisa ke nou gen pou nou fè. Ke mwen ale pase. Ok, nou prale nan Google epi n ap tape True, T-R-U-E-N-A-S. TrueNAS. Epi l ap di w welcome e TrueNAS open source. W ap di download, w ap klike sou sa ki ekri telechaje TrueNAS Core. Anba sa yo pral mande w ke èske w vle tounen yon manb, epi l di w konsa ke wè la, ki li di w konsa ke kisa TrueNAS li ye, ki tip de CPU ou bezwen, Central Processing Unit, konbyen de memwa RAM ou bezwen, e ki gwòsè ke SSD drive la dwe ye. Li ba w requirement ke computer a ka genyen pou ka mete sa ladan. Ke la l ap mande w si w vle antre nan, si w vle chwazi pou swiv kominote a. Ou ka di non, ou ka chwazi met email ou, ou ka chwazi si w gen Google, men si w pa vle tou, ou ka di non mèsi, ou kitan sign in. Kounye a w ap pral klike sou ti bouton vè sa a ki ekri download. Epi depi w download li kounye a la ke software ap download. Mwen menm m pa pral download li paske m gitan genyen l deja. Sa fè m gitan genyen l deja, m pral moutre nou kote m genyen l, si m al nan download folder m nan. E folder sa a, m genyen l deja, w ap wè ke m genyen TrueNAS. TrueNAS. Ok? Apre sa, on lòt ke m genyen deja ki rele TrueNAS. So, si nou gade sa, n ap wè ke se sa ke mwen genyen. Bon, ke mwen jis rale kò m nan Windows sa, ke m genyen download deja. Bon, sa k rive kounye a, nou pral gen pou n download on lòt software ankò. Lè w fin download sa, l ap pral nan download folder w la. Kounye a, w ap tounen nan Google ankò, w ap pral download on bagay ki rele Rufus, Rufus. Ou klike sa ki ekri Rufus download. Website la se rufus.ie. Epi w ap sa l ap ba w, w ap klike pou ka download li. W ap desann anba, w ap chwazi, si se Windows ou ye, w ap pran Rufus 4.1 EXE a, ou download li. Epi depi ou fin download li, w ap gen l nan konpitè w, w ap enstale l nan konpitè w, epi baton chokola. Nou retounen ankò ke m pral moutre nou ke nou te di w ke kote pou t al download Rufus, ou fin download Rufus, kounye a m pral moutre w ke kijan interface Rufus la ap ye. Chwa m te di w ou bezwen yon kle de USB de 8 giga. M gentan mete kle USB a ploge nan òdinatè a deja. So kounye a la ke m pral moutre nou kisa ke ou pral fè nan Rufus la, kijan pou w ka mete software a nan kle de USB a. E vwala ke nou pati. E kou ap gad nan ekran la ke m gen Rufus la ouvè deja. Nou retounen ankò ke nou tounen nan interface la, yes. M te gentan download Rufus deja ke li di m kon li detekte ke mwen gen kle de USB a ki nan sa ke. Sa m pral fè kounye a, li di m ISO a ke m pral benyen an, m ap klik selekte. Piske m te di w m te gentan download ISO a, w ekri TuneAs, ke mwen download li, m ap ekri open. Kounye a la, li di m konsa ke the image you selected is ISO hybrid, but the creator is not admit compatible ISO file copy is a. Ok. So, sa ke m ap fè la, so, ISO, select, epi ou fè sa. Epi m ap di stop. Li di m, kounye a li di m ke, li ban m yon warning, li di m ke tout bagay ki nan kle de USB a, l ap efase. Di l ok. Men kounye a ke l ap pral ekri imaj la nan kle de USB a. N ap ret tann sa fin fèt. Lè l fin fèt, epi n ap tounen pou n ale nan enstalasyon an. Nan yon lòt ti moman ankò. Ok, apre m fin met USB a, m ploge konpitè a, epi m peze power. E lè konpitè a ap come up, si se yon Dell li ye, w ap peze F12, sa depan ki manufacturer ki fè konpitè w la. Epi, lè w fin peze F12, kounye a la, l ap pral ba ou opsyon. Lè l ba ou opsyon, kounye a w ap chwazi kisa w vle pou boot. So, m ap chwazi ke USB storage. M ap itilize sa. Kounye a, lè m fin itilize USB storage la, epi l sipoze ap rive pou l montre w ke operating system nan. Depi w rive nan ekran sa, se ke ou prè pou enstale. W ap peze enter paske nimewo 1 an l ap di w pou boot nan TuneAs, antre epi se enstale w ap enstale l. E w ap tann tout sa l ke fin di w yo, kite l fè tout sa l gen pou l fè yo. Epi l ap mande w enstale, w ap di enter, install oubyen upgrade, nimewo 1 an e li ou chwazi, ou plis enter. Kounye a l ap mande w nan ki hard drive ke ou vle pou enstale TuneAs la. Sonje m te di nou konsa, m te montre nou genyen 2 1 gigabyte hard drive ki ansanm, 2 drive sa yo se li menm ki pral storage ou, e m te gen yon 250 gig SSD. N ap chwazi SSD a. Pou chwazi SSD a, w ap oblije peze bouton espas nan keyboard ou a, nan klavye a, epi l ap mete yon ti dyèz, epi w ap peze enter, epi l ap di w make, li ba w warning, l ap di w make depi e bagay ou gen nan drive sa, li pral efase tout, yes. Se yon drive tou nèf li ye, m ap di ok, pa gen pwoblèm, li mande w password. Epi l mande w kijan w vle pou l boot, mwen m di boot via UEFI. Epi l ap di m kreye yon swipe, w ap di wi create swipe. Ret tann, l ap pran yon bon ti tan pou l fè sa l gen pou l fè a, l ap kreye li. Videyo a ka yon ti jan tou long, men pran pasyans. M pa ka fast forward videyo a, m ap just montre nou tout sa ke l fè. Kounye a nou wè ke enstalasyon an fini, ke li di konsa ke TuneAs, e li gentan enstale nan medya a, nan sa ke nou di l pou l enstale a, li enstale nan konpitè a, Li mande ke pou nou ka restart computer a dekwa pou l ka moute sou TuneOS. Ok, pou m ka ale pi devan, ban m yon moman, m ap ploge yon entènèt nan dèyè òdinatè a, jis lè li reboot pou n ka wè kisa ki rive. Yon ti moman, souple. Kounye a ou ka retire kle USB a ladan. W ap tann sistèm nan pou li reboot. Sistèm nan ap monte, li ta sipoze rive, li wè tout sa ki rive yo. E computer a mande pou l reboot, e computer a pral reboot, apre lè enstalasyon an fin fèt, w ap reboot computer a, n ap ret tann computer a reboot. Pa bliye ke fòk computer a, fòk li ploge nan entènèt, fòk ou gon kab de entènèt ploge dèyè l, paske lè sistèm nan fini, se paj sa w ap jwenn, epi w ap peze enter, w antre ladan l. Ou pa t menm bezwen fè sa tou, li sipoze fè l otomatikman pou kont li. But mwen k fè li pou m ka fè l pi rapid, dekwa pou n ka wè kisa ke n bezwen yo. L ap fè tout sistèm sa ki genyen. Ok. N ap gade anba la ke nou wè ke li ba nou yon IP address. Ok, nan IP address sa kounye a la ke w ap kite computer sa ploge yon kote, ou pral nan yon lòt computer ou genyen pou w ka ploge IP address la. M ap fèmen sa, m ap retounen ankò pou m moutre nou kòman ke ou ka access li, epi kòman pou w ka set up NAS la. Nan yon ti moman n ap tounen. Nou tounen ankò ke sistèm nan fin reboot, pliske li te reboot, li te ba nou yon IP address de 192.168.1.134. Nou prale nan ouvè entènèt la, make sure ke ou nan menm network, ou nan menm network kote bwat la ye a, e ploge nan switch ke ou genyen an, ke m konseye nou gen yon switch lakay nou. Kounye a, w ap ouvè entènèt browser ou. So, m ap chanje screen pou nou ka wè. Eskize m. Chanje screen pou nou ka wè. Ok? N ap klike sou, nan browser a, w ap soulinye sa, epi w ap peze 192.168.1.134. L ap ba ou ekran sa. Kounye a l ap mande w pou mete username. Username ou te kreye, username nan toujou se root, R-O-O-T. R-O-O-T. Se sa ki username nan. Password la se password ou te kreye lè w t ap enstale a. Kounye a ou parèt la, l ap di w make FreeNAS TuneNAS. Ok, premye bagay n ap gen pou n fè kounye a la ke se tcheke pou n tcheke pou n wè e nou pral kreye, ou sonje 2 hard drive nou mete la, nou pral fè yo mirror. Nou prale nan kwen sa kote ki ekri e pa nan plugin nan, network disk, ann chache disk yo. Service, plugin, directory, storage. Kote ki ekri storage la, w ap klike sou li, l ap desann, epi w ap klike sou sa ki ekri pool. Klike sou pool la, epi w ap kreye add a pool. Kounye a, w ap di kon ke create a pool, paske w pa gen pool, deja w ap create yon new one. Kounye a, w ap seleksyone tout disk sa, pliske 2 disk 1 terabyte ou genyen an, w ap voye yo bò isi. Ou vle yo mirror, ou pa vle yo strip. Si w mete yo strip, li p ap bon. Strip, sela vle di ke li pral fè w gen pi gwo hard drive, but si w pèdi yon drive, ou ka pèdi enfòmasyon. Ou vle yo pou yo mirror. Ok, mirror, ou seleksyone tou de, sa vle di ke ou mirror. Epi, ou mirror, ou pa ka strip yo. Yo mirror. Mirror. Ok. Oh, fòk ou bay e pool la yon non. M ap rele li My Cloud Storage. Li p ap kite w klike anyen. Epi, ou kreye l. Si w pa t ba l non, li pa t ap kite w kreye l. Ok, li di tout bagay ki nan disk la pral ap efase. W ap di kreye pool la. Pool la gentan kreye kounya. Ou fin kreye pool la kounya. Storage, ou wè l gen IO Cage ladan. Kounya next step ou pral fè pou kapab share file across network ou a, ki atravè rezo ke ou genyen an. Kounya nou prale nan tab sa ki rele sharing. W ap klike sou li, ou drop li down, epi w ap klike sou Windows Share. Kounya ke kote li ekri Windows Share la, e Windows Share SMB, se sa ke w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li kounya la, ou prale klike nan Add. Kounya la ke w ap oblije bay Windows Share a on non. So, non an, e si w ap di ke My Drive, oubyen My Cloud, kèlkeswa sa w vle rele l la. Si w vle rele l My, oubyen My Document, oubyen My Document or My Cloud. M ap rele l My Document. Document. Pou m fè l senp. Kounye a yo di w mount. Kounye a la ke w ap drop, epi w ap klike sou My Cloud Storage. Se anndan sa ke w ap mete l, se la ke w ap mount li. So, w ap mount li nan My Cloud Storage, w ap rele l My Document. Bon, ke m rechanje sa, paske My Document, m ap mete yon hyphen ladan li. My hyphen Document. Document. So, ou fini, epi submit li. Epi, e storage la, e li gentan kreye. My document lan kreye. Bon, kounye la ke, e, pliske ou gentan kreye sa, anlè sa ki ekri account, ou pral kreye user ki ka access e folder sa ke ou kreye a. Pliske nou wè gen root, nou gentan kreye yon user deja, yon user ki rele Pierre, pliske non m se Pierre, epi gen yon user root. Root la, se li menm ki gen tout administrative privilege. Avèk root, ou ka fè tout bagay nan sistèm nan, e sa fè ke ou pa sipoze kite moun itilize root, ou kreye yon lòt user, oubyen yon lòt username, yon lòt moun ou kreye la pou ka itilize dokiman kote ou pral sere dokiman. Sela vle di ke Pierre, mwen menm, mwen gen aksè avèk folder ki ekri dokiman m nan. M pral moutre nou ke m nan computer, m ap moutre ke m ka access folder a egzakteman nan computer m nan. Sonje ke m te moutre nou IP address la, so m pral moutre nou kounye a. E nan computer m nan, m ap klike nan run. Fò m mete run nan kote pou n ka wè l. M klike sou run, epi m pral mete IP address e storage la. W ap tape backslash, backslash, 104, backslash, backslash, va eskize m, 192 pwen 168 pwen 1 pwen 136. M kwè se sa ki IP a. Kounye a, lè w vini, se ekran sa k parèt nan, li pral mande w user, li pral mande pou w antre de username avèk modpas ou. Sonje m te di w ke mwen non m se Pierre, ke m gen aksè avè l. M ap tape Pierre, epi m tape password mwen. Epi m di, oh, piske password la, e pa password sa m te mete. Kounye a la ke, depi m te fin antre non Pierre, ou wè l ekri My Document kreye a. Kounye a ou ka wè My Document, ou wè m gen yon folder m te gentan kreye m rele pou Pierre, epi nan folder Pierre a, m ka mete nenpòt bagay ke m vle ladan l. E m ka mete download tou, bagay download mwen. E m ka kreye nenpòt folder anndan sa tou, m ka kreye, m di yon nouvèl folder. Ok, so sa li pa ban m aksè, se nan folder Pierre a sèlman ke mwen gen aksè. So, se nan Pierre la, m ka kreye nenpòt folder nan Pierre. M ka rele folder sa, foto. Paske se nan folder Pierre a sèlman mwen gen pèmisyon m ka ekri, m ka mete dokiman. Ebyen, se konsa ke ou ka kreye share folder nan NAS ke ou sot kreye enstale a. E pou rann li pi fasil pou ou, ou ka klike nan Windows Explorer a tou, epi w ap gade anlè a ki ekri Map Network Drive. W ap klike sou Map Network Drive. Kounye a la ke, l ap vin mande w e ki non, m ka mete X ou Y oubyen Z. So, sonje mwen te di nou konsa ke se IP a, w ap ekri backslash, backslash, w ap fè 192, IP address ke pou te moute nan, wè nou te moute nou met nan browser a, se l w ap mete. 192.168.1.136. Depi w fin tape sa, epi w ap klike finish. Li di path la l pa ka wè li, so kounye a fò m mete yon lòt backslash ankò, m ap mete Pierre paske m gen non Pierre. Se sa fè l pa ka konekte. Epi m di fini. Bon, kòman l fè pa ban mwen li? 192.168.136. Pierre, se pa li menm ke mwen refè l ankò paske m te fè l talè a. Li ban mwen ti erè. 192.168.1.136. Ok. Se sa ke li te ban mwen. Ok. M ap kopye sa. Kopye l. Paske fò m te mete my document. E sa fè ke li pa t bagay. Kounye a, m poze sa la konsa. M ap paste li la. Epi, fini. Kounye a la ke si w ap gade la, nan storage sa, gen plizyè storage. So, li moutre m ke m anndan sa. Bon, si m gade la kounye a, w ap wè li gentan mete, gon kote ki ekri Pierre anba. Sa vle di ke m ka mete dokiman, depi m klike nan sa, l ap mennen m nan folder Pierre la, ou wè folder ki ekri foto a, m pa gen foto ladan l. So, mwen ka access li nan nenpòt computer ki nan rezo lokal ke ou ye a. M swete ke videyo sa ke li ede w e ou konprann kijan ke ou ka kreye pwòp NAS server lakay ou, epi ou kapab, ou ka gen plizyè òdinatè e ou ka mete tout dokiman w yo nan yon sèl lokasyon. So, kèlkeswa òdinatè ou moute ladann nan, ou ka ale pou ka al pran dokiman. So, pa bliye ke like videyo a, pataje l avèk yon zanmi ou panse ke li ka itil. E si se premye fwa ke ou tonbe sou chanèl Ricky Tube la, pa bliye abòne ak chanèl la. E sa ap rann mwen anpil, ap fè m kontan anpil. Pa bliye pataje avèk tout zanmi w k ap swiv chanèl sa. Pa bliye ba nou yon ti pous tou, dekwa pou n ka toujou pwodui plis videyo pou ou, pou n kapab edike w. Ebyen, m p ap kenbe nou twòp, so se te sa m t ap moutre nou. E n ap wè nan yon lòt pwochèn videyo. E kenbe la pa lage. Babay zanmi m yo.